Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 23 jen 2019. Lekti nou se nan Lik chapitre 5 le vèsè 20. Jezi wè jan yo te kwè nan li, li di nonm malad lan, Monchè, tout peche ou yo padonnen. Tit meditasyon an, Lafwa w ka sove w e ede lòt moun sove tou. Lè moun sa yo ki t ap swiv Jezi yo pote nonm paralitik la ba li, yo te asire yo ke Jezi te kapab sove l. Yo te tèlman kwè e aji fwa yo, yo arive kraze tèt kay la kote Jezi t ap ansenye a, e nan mitan foul moun yo, yo desann devan Jezi. Lè Jezi wè tout manifestasyon lafwa sa a ke moun yo te genyen nan li a, ebyen, li sove nonm lan. Mirak sa a pa baze sou lafwa nonm paralitik lan, sinon nan lafwa zanmi l yo e dans la volonté d'aller au-delà de la peur, de la coexistence et de l'humiliation. Èske nou prè pou nou fè menm bagay sa a pou moun nou di ke nou renmen yo, pou zanmi nou yo, pou yon moun ki nan nesesite? Nan ki aspè de vi ou ou genyen sifizamman konfyans nan Bondye pou w pèmèt li fè kèlke choz pou ou atravè de ou? Nan ki aspè, nan ki fason nan vi ou ou gen sifizamman konfyans nan Bondye pou w pèmèt li fè kèlke bagay pou frè w avèk sè w yo atravè de ou, atravè de lafwa ke ou genyen? Ke Bondye beni nou.